Gen kote granmoun nan vin dòmi mesye. Eh, ah. Vakabon, ou mesi jan ye. Ah, ou konnen granmoun nan. Monchè, m ta rele nèg la, konpè Jori. Ah, Jori. Monchè, misye ta fè yon taye nèg. Mwen, m konnen, m santi kò m pa alèz la, m fè yon pye la, m dòmi pran. Fi sa li konnya li soti nan dlo sa. Hey, pwoblèm. Nan wè fi m pa ka wè konsa. Men alò se sa ye wi. Konpè, kòman fanmi nan ye menm konpè? Anben bon nou la pe konbat, pa gen bon menm. Ou wè kounye a lapli pa tonbe. Lapli pa tonbe menm, lapli pa tonbe menm. Konpè, m pase nan jaden, m wè bèf yo pa bon menm non konpè. Mezanmi yo sexy nèt wi. Bon ki gen dyare k ap kale. Fò di maladi a ki te vini an, kòman, kolora. Senkona, senkonaviris. Men se afè senkonaviris sa e fin tiye moun vre wi. Monchè, lòt kote lontan nan tan nou yo nou te konnen bagay konsa. Pa gen, pa te janm gen bagay konsa. Se la kesyon te m tande boudji k ap vini. Tout jounen e boudji, boudji. Mwen, m pa pran malpwòpte konsa konpè. Mwen josikan wi. Mwen. Mwen depi e pa josikan, madanm mwen pa bezwen fè anyen. Ki radòt? Mwen menm konpè depi nou leve se nan djo rapò nou nou leve. Kounye a se la kesyon de vye bagay pwodui k ap soti lontan Mwen si e pou maladi sa w ap pran. Mwen konpè a. Se pa nan bonè a non. Konpè, ni m p ap ka rete non. Anben, bon, m pa ka kenbe w nan wout tou non, paske m pa konnen kote w te ye. Mwen m ap fè ti kabich la, bon. Anben, konpè a, wi. Mache kou la pou nou pale. Anben, n ap pale, wi. Pa gen pwoblèm, konpè. Mwen menm tou, m p ap rete, m ap voye fon desann lakay la tou. Pa gen pwoblèm. Anben, nou pa gen pwoblèm. Pa mwen sèl ki pa bon pou yon moun pa ta viv avè mwen. Ou resi vin ata. Depi maten ou soti epi kounye a ou parèt. Kòman manje a? Kòman manje a? Bon, jan w fè gen defo konsa. Tout jounen pou mwen. M gen defo sa k ap travay. Ou k ap travay men tout jounen pou m ap fè manje ba w. Alon nèg tèt kade papa gad on koze. Gen papa defwa gad. Monchè, chèche kote grate w tande. Si m pa t ap travay, m t ap ka achte bèl tenis yo mete nan pye a wi. E konbyen tenis nan koute w? Sa? Se 6 gouden m achte tenis la wi. E m konnen se frè m lan k voye ba w sot lò, sot. Frè ki voye ban mwen! Lontan m konnen nou yo pwochan nou fanm. Woy! Ala kote, vye dlo a pa kraze, hein. Men papa. Oh! Timoun nan mwen yo. Kòman nou nan nou menm? Nou byen. Manman nou la? Wi. Ok, pitit mwen yo. E kote Daphné? Men mwen. Ou, e se pa ba timoun yo? Wi. M konnen ou pa tout pou sèl. Non. M konnen bout a ou. Non, lòt ti bagay. Sa. Pa vin pale ak yon la, chache manje a pote ban kounya. Manje, te gen manje. Si te gen manje. Bon, kounya m leve nan kabann m la w ap di te gen manje. Wi, w a leve kounya vre. Fè vit wi, yon lòt kadè la pou pa fè m koumanse bay sou ou la. Tèt cho, byen, tèt kade wi. Wi, se sa menm paske se mwen k ap travay. Enben ou konnen. Se mwen k ap travay. Ou k ap travay. De ki sans ou k ap travay la? An tout jounen w leve w lan yon raje, ou kite mwen sèl lan yon kay, ou pa bay lajan pou w vin twouve manje. Enben se ou ki banbou mal, se ou pa ka fè timoun. Apèn Joe a lage nou la madanm. Ah, m panse se nan tè w la ou te travay jodi a. Non, Joe m ta ede. Ah, ok. E madanm, di m kòman bay yo non. Adje, depi talè a timoun ya plen grangou nan men m la. Adje, m panse bay sa, e sa k fè ti tèt anana sa m pran m pote pou yo la pou ya distrè yo la. Ou konnen pa gen anyen kounye a? Wi. Adje madanm. Toutan yo konn twouve, si yo pa twouve jodi a. Egzakteman. Yo pa ka pa ye. Men madanm, si w wè ti bèf yo. Fin fè sexy nèt. Ou wè ti bèf jòn nan? Li gon dyare. Woy. Menm vann ou pap ka vann? Ah, madanm deja pa lou. Ou wè ti bèf la? Lè pou nou vann li se pwa nèg. M ap bouyi, m ba ti bèf la pou li manje, pou li anfòm. Sa w ap di konsa? Dèfen granpapa te konn di, depi w gon bèf w ap vann. Ou wè li plat. Depi w bouyi pwa nèg ou bay manje, l ap mele. Men kon moun nan rive lakay. Kòman pwa nèg la? Bon, tande m di w, sa m ap Mwen premye jou m tande koze. Bon, jan ti bèf la ye la m di w, se pon daypè n achte moun nan ti bèf la, li pa sèl dyare non. Daypè. L ap voye dyare. Konta manman, wè. Grenn djòl la di konta manman ankò. Grenn djòl la di sa ankò non. Bon, m ap rantre anndan la pou m pa jwenn anyen. Pou tande ki deblozay k ap gen nan lakou a la. Adje mesye, èske jan mwen menm m ap viv la, èske se konsa m ap viv lè m gen pitan m ak mari m tou? M egrèt sa. M pa konnen si l ap ban m pri pou li, ou pa konnen. Konpè, m pa konnen. Sa vle di se ou ki wè bèf la, ou di m li gon dyare. Men èske se moun ki gen lajan ye moun nan ye? Oh, moun kòb wi, konpè. Moun kòb wi. Anben, konpè, fò w fè yon jan pou wè si w a mennen. Nèg sa yo, ki kote a wi, e nan ki peyi menm? Fò Libète wi, nèg yo sere lajan yo. An vre? Nan bagay la, m te konn tande pale de yon bank, bank, bank. Kouman, BNC, m pa sonje non bagay isi a menm. Non, bank ANC. Bank ANC, bank ANC. Pe nan mouda w, konpè. Mezanmi, wo. Ah non, ou gen kout kat wi. Sa se wa. Ou gen kout kat. Men wa nan mouda w. M pran sa. Ou pran sa, konpè? Hap! Hap! Hap, konpè. Ou pa kite anyen menm. M pa kite anyen menm, konpè. Men nan mouda w ankò, konpè. Si w pa pran anyen nan dènye men sa, konpè, m ap lave w nèt wi, konpè. Non, jan mwen ye la, genlè m pa fè yon bagay menm. Ok, m jwenn yon bagay. Men nan mouda w, konpè. Ok. Men nan mouda w, konpè. Bon, ban mwen, ban mwen sa. Non, konpè, non, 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 ban mwen. Genlè depi talè w ap di w gen. W ap wè 13 a 14. M pa te wè, konpè. Wè, 13 a 14. M pa te wè, yon fot de vitès. Mèsi. Ah, jodi a li fini, m t ap fini avè w. Non, non, ou konn jwe kat la vre. Mezanmi. Ou konn jwe a. Se tiye n ap tiye w la, granmoun. Anben, ok, pa gen pwoblèm. N ap jwe yon lòt jou. M ta fè w kite vre. Anben, konpè, fò w ta vini kote m mèkredi pou n al nan randevou a. Anben, kòm nou di, m ap vini. Anben, pa gen pwoblèm, konpè. Se sa, papa, ou konn jwe wi. M konn jwe anpil.